Wanament se pa kote pou moun ale non. Poukisa? Moun Wanament tèlman lèd, depi yo mare figi yo sèlman, tan an pare. Tèlman gen mizè lòt bò a, te gen yon manifestasyon ki t ap fèt, gen yon moun ki voye yon kwis poul nan foul la, manifestasyon an tou kraze. Gen yon lè m fin fè manje lakay mwen, m rele yon moun Wanament vin manje avè m. Li annik fin manje, l bay asyèt la yon kout dan, se mwen k ap di l asyèt la pa pou manje. M fè yon fanm Wanament kado yon glòs ak tout yon dewodoran. Li pran dewodoran an, l pase l sou bouch li epi l pase glòs la anba bra l. Grangou fè moun Wanament lage nan manje rat wi. Pandan dlo a ap bouyi, yo lage 17 grenn sourit ladan l. Se grav wi. Gen yon nèg Wanament ki di m li pral benyen nan yon pisin. Lè m swiv li, m gade m wè se nan yon rigòl l al antre. Lè w wè moun Wanament pral pran lari, yo konn pran rido a, yo vlope kò yo avè l, yo pran napon an, yo fè l fè mouchwa, yo mete yon kouvreplà sou tèt yo epi yo pran moustikè a, yo fè l fè djakèt. Moun Wanament pa gen ak de nesans, yo pa konn non yo, yo pa konn laj yo, menm sou Facebook yo pa ka enskri non. Moun sa yo tèlman egoyis, gen yon nèg ki t achte yon pè tenis epi l kadnase l wi, lè pou l mete l li pèdi kle a, li oblije foure l konsa nan pye l epi l ap sote nan tout lari a wi. Baba!